Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann de kilè nan gade videyo a. Jodi a m vin avèk yon nouvo videyo pou nou de kijan pou nou met kont Instagram nou an prive. Byen si gen anpil nan nou pa t konnen, ebyen jodi a nou pral konnen. M ap mande pou nou like videyo a, pou nou pataje, pou nou abòne a chanèl la, pou nou pase ka gen plizyè lòt fanmi, zanmi nou pa t konnen, menm avèk nou. Ebyen jodi a m vin ak sa pou nou, apati jodi a n ka mete nenpòt kont an prive. Dabò n ap ale anba adwat, kote gen foto nou, mwen m pa mete foto la, n ap wè, n ap ale la. Apre sa n ap ale gade anlè adwat, n ap wè 3 ti ba. N ap ale nan 3 ti ba yo. Apre n ap gade anba adwat ankò, n ap ale nan paramèt. Lè nou rive nan paramèt, y ap ban nou sa, yon fenèt ki konsa, epi n ap ale nan ti kadna sa ki la, ki make konfidansyalite a, n ap ale ladan l. Lè nou fin rive ladan l, n ap wè anlè a, make kont prive, n ap mete kont la an prive, n ap aktive l. Kont la an prive, mwen kont la an prive paske se yon kont piblik li ye, plizyè moun konn konekte ladan l, gen plizyè zanmi m konn konekte ladan l, sa fè l pa ka mete, men si kont pa w la se yon kont pèsonèl li ye, w ap ka mete l an prive. M ap di w mèsi si w te gade tout videyo a jiska lafen. M ap mande pou w abòne, pataje videyo a, pou w like li, pou w kite yon kòmantè pou nou. Mèsi.